moun sa? Kilè sa? Mwen pa tande. Ou renmen m konsa? Ou vle m konsa? M ap ba ou l konsa. N ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze. Pa rele, pa fout rele, kè m kontan, n ap banbile, kè m kontan, n ap banbile, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze. N ap rantre an Ayiti, men nan lamen, anyen pa deranje. N ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze. Cheri, ou kwè mwen kon ti van. Ki moun sa? Kilè sa? Mwen pa tande. Ou renmen m konsa? Ou vle m konsa? M ap ba ou l konsa. N ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze. Pa rele, pa fout rele, kè m kontan, n ap banbile, kè m kontan, n ap banbile, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze, n ap banbile, n ap paweze. N ap rantre an Ayiti, men nan lamen, anyen pa deranje. N ap banbile, n ap. Prese. An nou salye tout moun ki deja abò e n ap mande tout zanmi ki konnen randevou an se tou lè dimanch, kesyon de Tchama Update. Jis pataje live lan, fè si ke lòt zanmi kapab wè l, e nou kapab kòmante epi poze kesyon. Jis kontinye pataje live lan e pou lòt zanmi ki bezwen enfòme de Konpa Dirèk, yo menm kapab byen enbwi de sa k ap fèt nan biznis sa. Jodi a se dimanch, dimanch 17 septanm, gen anpil bal ki te jwe pandan wikenn nan. E gen anpil pawòl ki pral pale, swete ke nou kontinye pataje live lan pou lòt zanmi yo menm yo kapab wè e konnen, byen enfòme de sa k pral di la. Kontinye, kontinye share l, pa jis kenbe l pou kont ou, ou konprann? Fò lòt moun yo konnen egzakteman sa k ap pase nan biznis lan. E kontinye pataje l, don't be selfish, don't be selfish, ok? Pataje, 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 se sa ki enpòtan. Gen anpil pawòl ki pral pale, e sitou nou konnen djaz yo reprann aktivite yo la, sitou nan sid Florid lan, menm aprè siklòn Irma, mesye yo rebalanse, sa ki te nan zòn nan la k t ap jwe, sa ki te andeyò nan zòn Atlanta, sa ki te nan North, e nou pral konnen egzakteman kòman sa pase, djaz ki te gen pou pati, ki pa rive fè vwayaj la, e mizisyen k ap kite djaz, anpil, anpil, anpil enfòmasyon, e nou pral bay la. Swete ke nou kontinye pataje live lan, n ap salye de twa zanmi nou deja ki abò. Ann gade pou nou wè konbyen zanmi ki loyal, ki vrèman konnen travay di pa di Venus, randevou a ap fè nan kominote an. Anpil moun vrèman apresye sa. Gen nan yo ki gen ti pwoblèm avè nou, men nou pa panse ke yo rayi nou konsa, konprann? Petèt gen de verite, se nou menm ki pou di l nan biznis lan. Nou chwazi liy sa, jan nou toujou di l lan. Pa gen twòp moun ki gen karaktè sa, konprann? Nou chwazi nou menm nou nan yon liy, menm lè sa ka koute trè chè, men verite an fòk li di, fòk tout moun konnen sa k ap pase nan biznis lan, e sitou, sa ki enpòtan ankò, nou menm, Venus, mwen menm, pa twò lontan nou kòmanse show k rele Randevou Konpa. Pa bliye moun ki te konnen nou byen lontan, nou te les Trois Mousquetaires, kote ke nou menm nou te gen emisyon k rele Konparezon. Yes. M swete ke l on mute ou. Bon. M panse nou gen ase de moun la pou nou kapab balanse. Bon, m panse li evidan avèk kantite de moun ki deja monte abò pou nou kapab demare avèk kantite, n ap di tout moun bonswa. Bonswa, e kòm Didi deja fè l, se toujou yon okazyon espesyal tou lè dimanch pou n fè HMI Update nan yon show ki rele Randevou Konpa, pou n gentan ba w yon ide de kisa k te pase pandan wikenn nan. Jodi a la, nou pral pwofite pale de Nu Look ki arive cancel tèt li. Nou te anonse Nu Look ki ta pwale an Afrik, men Nu Look pa ale an Afrik ankò. Nou pral pale poukisa gwoup ki rele Disip lan, li pa t rive dans la zone de Guyane. pou mesye yo al pèfòme Giyàn e zòn ki rele Gwadloup pandan wikenn sa pou yo al pèfòme. Nou pral fè yon ti gade la sortie de l'album de Djakout Number One. E answit, dezyèm sware Klass nan Sid Florid la, premyè sware gwoup ki rele Gabèl lan aprè toune yo an Ayiti avèk yon slogan de filè vyèj, nou pral gade ansanm kijan sa te ye. E sann pa bliye Nu Look ki te jwe nan Atlanta yè swa. Nou pral fè yon ti pale de tout bagay sa yo avèk yon pakèt lòt enfòmasyon. Aprè enfòmasyon yo, e moun ki ap swiv live lan ap gen chans pou yo poze kesyon sou yon dosye kèlkonk yo ta renmen konnen nan etchenmay lan. W ap ka gen chans mande lè de konpè li ki se mwen menm se Venus, lòt la se Didi le Paradis. N ap pati Didi, e m panse ke w te pase yon bon vandredi avèk samdi. Bon, e m te fè chwa wikenn sa la pou m te bay rilaks la. M panse mwen vrèman, vrèman byen repoze. E gen lòt ti travay ki te mande fè aprè pasaj Irma. Nou te oblije jere sa. Aprè sa, m panse nou anfòm, fanmi lan anfòm, tout moun trè trè byen. Ebyen, aprè pasaj, nou konnen wikenn dènye, nou pa t fè live lan, n ap ekskize nou toutoprè de tout moun. Nou menm tou, si n pa an sekirite, nou pa ka pote enfòmasyon ba w. Si nou menm, nou pa nan yon sistèm kote ke nou kapab sekirize tèt nou, sekirize fanmiy nou, e nou menm tou nou konnen w an sekirite, espesyalman moun ki nan sid Florid avèk sa k te an Ayiti depi semèn dènyè, se te yon kesyon de siklòn, se sa ki fè nou pa t la, men siklòn nan efektivman, li pase, se pa nan nivo yo te di l ta pral pase lakay nou an, espesyalman moun Ayiti, n ap pale avèk moun Ayiti, espesyalman lè moun ki twouve yo nan kot peyi, kot nò peyi Dayiti, siklòn lan te yon ti jan eksantre, li pa bay moun yo sa l ta sipoze bay lan, Dye mèsi. Nou menm nan sid Florid la, nou konnen lè nou genyen yon ti tous, Ayiti li menm se lafyèv l ap genyen, ebyen menm jan bon Jezi te epanye, gran achitèk lan te epanye kot nò peyi Dayiti, li epanye sid Florid la ki ta pral pèmèt ke menm siklòn sa a ki ta sipoze rive nan yon kategori 5, m pa fè tankou jan lòt moun nan te di l 6 la, li te yon ti jan eksantre, li pase nan zòn sidwès, men sa pa t anpeche ke van, lapli, yon prè de 2 milyon de moun pa t genyen kouran lakay yo, men jodi an la, m pa t gade nouvèl Didi, èske l redui a zewo? Men misye te pwomèt ke l ap redui a zewo. E m pa fin si non, men te gen pwomès ki te fèt pou disi 17 pou ke tout bagay te fini. Wi, pandan wikenn dimanch sa la pou ta redui a zewo. Pa bliye te gen anpil travay ki pou fèt e m swete ke tout moun nan moman la gen kouran. Pandan jounen an la m moute sou Facebook, m pa wè de twa moun ap plenyen kesyon de kouran ankò. Swete ke elektrisite retabli lakay yo. Ebyen, nou di moun ki te viktim, espesyalman moun ki ta genyen yon pye bwa ki te tonbe sou machin yo, nou di yo kouraj. Sa ki pa t gen kouran pandan plizyè jou, jodi a la, si kouran tou rive lakay ou, bay moun ki pako gen kouran ti glas, paske l te fè cho anpil pandan wikenn lan, e l pral kontinye fè cho. Gen de moun ki ka pa konprann fenomèn lan, lè w ap rive a la fen de sezon an, apati de 21, li pral chanje, se la rezon a lakèl li fè anpil, anpil cho konsa. N ap di tout moun mèsi, moun ki deja la, moun ki share live la. Nou pral pale mizik, nou pral pale konpa dirèk, kòman n ap kòmanse la, Didi? Bon, ann kòmanse avèk enfòmasyon nan Sid Florid lan, djaz ki te la e ki t ap jwe lokalman. Ann pale de yo e bal ki te sipoze fèt e ki pa rive fèt, m panse ki trè enpòtan pou n fè piblik la konnen kòman sa te ye. Ebyen vwala, nou, yo te anonse Vayb, Klass, ansanm avèk Gabèl, yon triyo ki ta pral nan Revolisyon Live. Revolisyon Live se yon klèb ki twouve l nan Downtown Fort Lauderdale. Se yon sware. Nan premye tan, mwen menm, m te pale avèk yonn nan òganizatè, m te di, èske nou pa nan yon nivo pou n ta anile sware a? Men, mesye yo t ap jwe avèk letan. Ebyen, sa ta pral vin pèmèt ke mesye yo vin kite bal la. Yo kite bal la, men avèk la sèl diferans, Vayb pa t nan line-up la ankò, men ceci n'empêche pas cela, yo pa t anonse sa gran piblik la, òganizatè yo, ke nou kondane nan sans sa, yo pa t anonse a piblik la ke pa t ap gen Vayb nan line-up la ankò, se sèlman lè moun yo rive nan klèb la, se t on sipriz pou yo, yo pa wè Vayb. M panse se trè movè, piske mwen menm emisyon nou genyen ki se Randevou Konpa, emisyon ki klotire wikenn nan nan Sid Florid lan la, mwen te kontinye ap pale de kesyon vibe la. Mwen te ap pale de li, pa gen yonn nan responsab yo ki menm fè kontak avè n pou di ke bon, men sa l ye, men sa l ye, vibe p ap ka prezan. M panse se trè move e li pa bon. Piblik lan depanse lajan l, se pou l te danse 3 djaz. Si gon pwoblèm, yo te sipoze fè n konnen menm kote an, sitou pou nou ta kapab di moun nan men kisa l ye. Afè de moun nan rive nan klèb lan, se lè sa l wè vibe pa prezan, m panse se trè move e sitou nou te genyen Mayko Guirand nan show a nan vandredi ki t ap pale kesyon de pwogram sa. M panse se trè move, se pa byen E Mayko, lè n te poze l kesyon nan show a, misye pa t vrèman presi nan sa l t ap di, men ann di moun yo, nou te konnen, pa bliye ke lè yo peye w pou yon pwomosyon, ou oblije kontinye fè pwomosyon an. Nou touche pou sa, pou nou kapab fè pwomosyon bal la, men nou te konnen enfòmasyon an, men nou t ap tann pwomotè yo. Nou t ap tann pwomotè yo nan kafou 3 tèt la. Nou pa ka sanble mantè, piske moun yo konnen nou menm, nou menm se zòrèy, se zye moun yo, nou pa ka ap bay manti pou de moun ki ap chwazi pou pase piblik la an erè. E mwen salye Haute Queiroz, Haute Queiroz, merci mon frère. Je salue Sandra Alphonse, Rodney Joachim, Charles Petit Homme ki gentan gen yon kesyon, Renis Babas, nou salye tout moun sa yo. Men, kesyon yo se a la fen n ap pran yo. Ebyen, jan nou di l lan, lè n rive nan klèb la, se pa yon klèb ki te anonse yon bèl sware an tèm de kantite de moun ki ta sipoze nan klèb la. Ann di ke pou yon sware ki pa t anonse ke vibe pa t ap la, ki gen 3 djaz ladan l, si se pou 3 djaz lan, se yon sware pisin, se yon sware dlo. Men si c'est une soirée de deux groupes musicaux, nou kapab di se yon sware mwayèn nan kantite de moun ki te sòti yè swa. Gabèl ouvri, Klass ta pral vin fèmen, se te vrèman yon bèl sware, mesye Gabèl yo te jwe anpil bèl mizik, e mesye te vrèman a la hauteur de sa yo t ap fè a. M panse m gen yon kesyon, lè w pale de Revolisyon Live, yon moun ki konn klèb sa trè trè byen, ki gen yon kapasite enòm, nan sans ke klèb la gen anba, li gen anlè. Lè w gen 2 djaz Klass avèk Gabèl, ou di m ki se yon sware mwayèn. Wi, yon sware sansibleman mwayèn. Lè w di m sware mwayèn nan, sa vle di nan tèm chif, e se yon klèb nou evalye nan dènye fèt Radio Fusion konn fè anndan an la, se yon klèb ki ka pran prèske 2000 moun. La kounye a la, lè w di m sware mwayèn, konbyen w evalye? E yon fèt ki te gen, se sa m di w la, si nou mete l nan, si nou mete l nan lo 3 a, se yon sware ki pa reyisi totalman, si nou mete l nan lo 3 jan yo te anonse l la, Vibe, Gabèl, Klass, men si nou redwi l a 2 djaz, jodi a la Klass se yon djaz ki an nèt, an nèt, ki yon djaz k ap regrese, Gabèl se yon djaz k ap monte, nou kapab di sansibleman, sansibleman, sansibleman mwayèn. Ok, sa pou m byen konprann, e Vibe gen anpil li ta pral pote nan sware sa, piske si pa gen moun. Bon, dayè yo pa t advertise Vibe pa la, so se kantite de moun sa sware sa t ap fè. Men pandan mwen menm m te kanpe deyò a, lè m gade, m t ap pale avèk de twa zanmi, m te wè yon moun ki te vin poze kesyon a de demwazèl yo, ou di mwens de madam yo ki t ap ranmase lajan pou di ke èske y ap remèt li yon pati nan lajan an. Men lèse m di nou an pasan, dans des zones kote yo pwoteje konsomatè a, yo t ap oblije bay moun yo nan kòb la bak. Ou te anonse 3 djaz, ou gen 2 djaz, gen yon bagay fò ta di, e menm moun ki te mèt dè seremoni nan sware an pa t gen le kouraj lè l monte pou l ta ekskize tout oprè de melomàn yo ki fè deplasman an, l'absence du groupe Vibe dans la soirée d'hier soir. M panse se jan de sitiyasyon sa yo nou menm n ap goumen pou yo nan biznis lan. Lè nou pran mikwofòn nan, nou denonse kesyon sa yo, anpil moun p ap renmen yo. Men nou menm se piblik lan n ap defann, se pou yo nou la, ou konprann? M panse li enpòtan pou moun, pwomotè yo, ou konprann, vrèman fè yon jan, ou konprann, lè yo konnen djaz la p ap la, at least, gen moun se pou vibe yo ta pwale. Ou konprann? Yo ta Wi, fò ta fè yon ti eskiz. Fò ta fè yon ti eskiz, menm yon nòt de près. Menm si ta gen 15 moun ki sòti pou vibe, pran radyo pou di bon men sa l te ye, at least moun nan konprann petèt nan lòt sware moun nan. Bon, ann di ke se yon sware ki sansibleman, sansibleman mwayèn. Sansibleman mwayèn, sa pral depann de kijan w ap gade l, mete sansibleman, bon. Ou kapab di l pa reyisi tou. Si l sansibleman, sansibleman mwayèn, sansibleman mwayèn. Depi w nan sansibleman mwayèn, sa se yon bagay vrèman difisil pou konprann. Wè, se sansibleman mwayèn pou yè swa nan Revolisyon Live. De l'autre côté, ta pral genyen Nu Look ki fè deplasman pou te ale nan Atlanta aprè pasaj siklòn Ima. Nu Look ki ta sipoze gen sware de retou li nan Sid Florid lan. Siklòn Ima te pèmèt ke yo ranvwaye sware sa pou la fin du mois de septembre le 30. Nu Look te twouve l nan Atlanta. Wè, e Nu Look te twouve l nan Atlanta yè swa. Ok. Se yon bal ki te kòmanse, nou te gen moun ki te ap fè kontak avè nou, e gen moun ki te prezan, ki voye anpil, anpil foto avèk videyo, e se de moun nou ka fè konfyans, e se pa yon sware ki te vrèman reyisi, Venus, nan tèm datandans. Wè, se yon sware ki pa reyisi, pa reyisi, ann di ke se yon lòt sware dlo ankò nan Atlanta. Nu Look sòti anba mwens ke 300 moun peye nan Atlanta, men selon enfòmasyon ke nou vin jwenn kèlke pa, e se yon kesyon de genyen djaz la ki pa kontan avèk òganizatè an, ki pa rete ankò nan Atlanta, ki ap bay ki ap bay ki ap bay kesyon de la Mayòt, moun yo pa kwè nan pwomotè sa ankò, se sa ki avanse. Men, choz sètèn, Nu Look pa reyisi sware li a. Nou menm nou pa bay ekskiz ki sa k fè yon moun pa reyisi, menm jan avèk yè swa, Klass ki sou dezyèm kou l nan Sid Florid la, ki pa ka fè yon bon bal, Gabèl ki rate kou pa l la tou, ebyen Nu Look rate grenn kou pa l la tou nan Atlanta. Alò, fò n sonje ke poko gen youn nan djaz ki soti ann Ayiti yo la ki byen pase nan sware de retou yo. E fò n sonje ke Harmonik li menm te fè sware de retou la nan 441 nan. Se te yon bagay tèt anba nèt. Pa t bon. Nou jis ap tann Nu Look le 30 pou nou wè egzakteman kisa l pral pote nan Sid Florid lan, nan Hollywood Live, pou nou wè, pou nou kapab di bon, men ki djaz nou panse ki te byen pase nan Welcome Back Party yo. Et je salue notre frère et ami Dadou DYS, jodi an la ki chanje non emisyon pa l lan apati de demen lendi a, p ap gen Ambiance Phoenix, Ambiance Tropicale ankò, se yon kesyon de Miami Show. E nou pwofite di tout moun sa, chak jou lè w pral tande Dadou, pa gen Ambiance Phoenix, Ambiance Tropicale ankò, se Miami Show ou pral tande lakay ou. E Disip ki ta sipoze twouve l nan sur les Antilles, wikenn sa, mesye yo te sipoze pati depi vandredi maten sou yon vòl de la compagnie de Air France. Malerezman, Disip pa fè deplasman, yon vwayaj ki ta pral mennen yo nan Royal Riviera vandredi swa e samdi nan Kafou Polina, Cayenne. Mesye pa fè deplasman paske Disip, aprè pasaj Irma, li te vrèman difisil pou de manm nan djaz la ki pa gen yon paspò ameriken te jwenn yon viza d'outre-mer pou yo te kapab fè vwayaj lan. Te gen pwoblèm, anbasad lan, konsila fèmen. Nan dezyèm tan, konsila te vin louvri, sistèm tonbe, mesye yo vin pa ka jwenn viza. Se la rezon à laquelle ki ta pral pèmèt ke yo anile e toune Disip la sur les Antilles. M panse se yonn nan bagay pou n te pran pi bonè, piske anpil moun pa t prevwa kesyon Irma lan. Se pou dezyèm fwa e Disip te pwograme pou La Guyane, yo pa rive fè vwayaj sa. Dènyèman te gen pwoblèm nan Antiy lan, vrèman Disip pa t ka vwayaje. Jodi an la ankò, kesyon siklòn fè n rive an reta, nou pa t gen tan vrèman jere kesyon sa. Nou swete ke popilasyon an kapab konprann sa. Se toutfwa mesye yo fè kontak avèk radyo lòt bò an pou vrèman ka bay eksplikasyon. Li pa look good pou djaz lan. Wi, premyè fwa mesye yo pa t rive, se te pwoblèm sosyal ki te genyen sur la Guyane, se te yon revolisyon sosyal, pèsonn pa t travay pandan prè de 90 jou, se grèv prèske tou lè jou, tout bagay te fème, men fwa sa,. Men òganizatè yo laba, yo fè tout kontak avèk près lokal lan pou yo kapab eksplike yo pwoblèm ki fè ke Disip pa rive sou yo, men ekip la planifye pou yo kapab jwenn yon Disip à la fin de l'année 2010, à la fin de cette année, pou m pa di ke mwa desanm, mesye yo ta sipoze fè pasaj la kanmenm sur les Antilles. Ok, m panse la, e nou pale de Disip, e ki lòt sware ki te gen ankò pandan wikenn nan, nan djaz Florida yo, e m panse se sa, petèt. Wi, an gwo, nan zòn nan la, se konsa te ye, men an nou di ke Nu Look ke nou te anonse ki ta pwal te gen pou l ale nan Kotdivwa, ta pral fè yon toune nan kontinan afriken an. Mesye yo rive pa fè toune sa. Se yon toune ki anile. Jiska prezan n ap chèche enfòmasyon nesesè yo poukisa Nu Look pa rive nan Kotdivwa kòm nou menm nou te anonse l e nou menm nou toujou tyen aske nou bay de bòn enfòmasyon a oditwa nou an. Nou fè nou gen le kouraj pou n ta vini pou n di ke Nu Look pa rive nan Kotdivwa. Se te wikenn sa l ta sipoze ye pou mesye yo te monte nan Kotdivwa, men sa pa fèt. Èske yo ranvwaye l pou yon lòt dat? Nou pral eseye fè koneksyon avèk maestwo djaz lan ki se Aly Larivière, paske Aly Larivière se one man show, se misye ki maestwo, se li ki manager, se li ki tout bagay. Nou pral mande maestwo a poukisa Nu Look pa twouve l nan Kotdivwa kòm se te anonse. E ann pale de Ti Joe, jodi an la, se misye ki tout bagay wi nan kreyòl la. Wè, nouvèl sa vin jwenn nou, e se yon bagay nou te ap ankete sou li, piske gen ti wounou wounou ki te deja kòmanse ap fèt, piske jan Ti Joe eksplike l lan, jodi an la, e ou sonje nou menm nou te fè diskisyon sa antre nou, e lè n t ap diskite kesyon Nu Look lan, sonje n te di ke jodi an la, menm si entegre de moun kòm member nan djaz lan, when it comes to investment, when it comes to depanse lajan, se pa tout member yo ki deside pou yo bay patisipasyon pa yo. Lè l konsa. M twouve se yon fo deba. Bon, mwen m pa twouve l konsa, piske. Yon fo deba. Bon, non, m pa twouve l konsa. Rezon k fè m pa twouve l konsa, si mwen menm ansanm avè w nou gen randevou konpa, gen yon bagay ki pou fèt, nou gen bagay pou nou envesti ladan l, si toutfwa se ou sèl ki toujou ap fè l, e mwen m pa mete patisipasyon pa m, show an se pou ou li ye. Èske w konprann sa m vle di la a? Wi. Why, poukisa lòt member yo pa dakò depanse lajan, men lè kòb la fèt tout moun anvi touche? La m dakò avèk Ti Joe 100% la. Men atansyon, ki estrikti nou mete o depa tou pou n kapab di ke. Bon, sa se yon lòt deba. Ebyen vwala, vwala, se sa k fè m di w se yon fo deba. Sa se yon lòt deba. E se yon bagay ki kapab rezoud o preyalab. O preyalab, n ap mete yon estrikti, lè tèl kòb antre, n ap genyen tan, genyen yon fon ki prale dirèkteman pou djaz la, si ta gen yon envestisman pou nou fè. Jodi a la, ann di ke c'est officiel, Ti Joe Zenith, se li ki mèt djaz, manadjè, maestro, pwopriyetè, kòm Aly Larivière. Se yon dezyèm Aly Larivière ke Konpa Dirèk la fenk bay la. Bon, se sa li ye. Ankò, Ti Joe Zenith li menm, tout bagay repoze sou do antanke moun ki ap depanse anndan fòmasyon k rele Kreyòl lan. Ann fè ti pale de fòmasyon Kay, ki vle di yon mizisyen ki se batè an. Jodi an la, misye kite kay la, misye leve kouri. Bon, misye santi l pa an sekirite pou nan kay la. Pa bliye ke te gen, yo te anonse siklòn. Lè siklòn ap vini, ou pa sipoze ret anndan kay. Bon, sa ka rive si kay la pa t gen asirans ladan l, van kapab retire tout tò nan kay la. Non, kòm mesye yo se New York yo ye, petèt misye pa an sekirite. E gen ti pwoblèm anndan kay la. Kesyon fredi pral vini. E misye al chache yon kote pou l chofe. Misye al chache yon kote pou l chofe. Wè, misye pa nan djaz la ankò. Ki moun k ap asire enterim la? Kay ki a la rechèch de yon batè nan moman la, e sitou se Ti Junior Ambiance ki t ap eseye ede mesye yo e nan moman la. Epi gen anpil zye dou k ap fè sou ansyen batè Carimi an, misye ki se aktyèl batè Sweet Micky nan moman la, ki se Ti Joël. Bon, nou pral swiv sa k pral pase. Ann fon ti pale de Djakout Number One byen rapid pou m kapab bay moun yo, paske mwen gen anpil moun k ap poze kesyon sa la. Yè swa, gen yon repons ke nou te bay yon moun ki te atake nou 2, 3 semèn de sela sur la radio. E nou te resi jwenn li fas a fas. Ann di ke Djakout Number One, mesye yo fin mikse, albòm lan fin mikse. Se yon albòm ki sipoze sòti nan mwa oktòb lan. Yon albòm ki pral genyen anviwon 12 mizik ladan l. Se nan faktori albòm lan pwale. E se Djakout Number One, nou pral gade sa k pral pase, nou pral gade, e mesye yo pwomèt, mesye Djakout Number One yo pwomèt genyen bèl mizik, genyen mizik nan tout fason nèt, mizik love, pike devan, afrobeat, pou yo kapab jwenn jenès lan jan yo vle a. Mesye yo di se yon albòm yo genyen, se pou albòm foto. Bon, mwen menm m panse, mwen gen anpil rezèv sou kesyon sa, piske lè albòm nan nan faktori, e dat yo bay lan, dèfwa l pa kenbe, nou jis ap tann pou n konnen egzakteman ki dènye update mesye yo pral bay. Nou genyen 2 albòm ki sipoze sòti la, yonn se 20 novanm, sa se Zenglen, se sa maestro a te di nou, n ap gade si p ap gen Lamayòt. Djakout Number One ki di nou mwa doktòb, n ap gade èske p ap gen Lamayòt. Vibe ki se pou. Vibe poko gen yon dat presiz, jan misye t ap pale avè nou an. Mayko di nou vandredi an, petèt nan fen mwa. Misye di nou li kapab sòti nan fen ane a ou aprè le kanaval. Aprè le kanaval, ok. Men ann di tout moun ki renmen kanaval, ki te renmen wè chantè ki rele Mayko Guirand sou yon tèt cha, plus de peur que de mal, Mayko Guirand anonse Vibe ap nan kanaval, misye di fè l sòti Chili pou l al nan kanaval. Lè n te poze l kesyon de kesyon de siklòn, si se Ti-Joe nan plas Pipo ki te di siklòn de kategori 6, misye di a, mesye kite bagay sa, paske la, li t ap jwenn, li t ap jwenn fòs li sou Ti-Joe, men malerezman, chantè ki te di siklòn de kategori 6 la, li pa yon chantè de kanaval. Ok, n ap pase byen vit, piske nan vandredi, pandan n gen emisyon, gen yon enfòmasyon ki ta pral fè anpil bòz sou tout rezo sosyo yo e sitou nan gwoup WhatsApp yo, kesyon de Richard Hubin ki te sou emisyon Black Critique ki te bay dènye update sou kesyon de rezilta Haitian Labor Day Fest ki te fèt nan New York City. Jij yo te deside ke chak djaz yo, ki kantite de pwen yo te fè pou pèfòmans yo. Nou prale byen vit. Klass ki fè 261, nou gen Djakout Number One ki fè 285, nou gen Roody, Roodboy ki fè 322, nou gen Sweet Micky ki fè 345, Harmonik ki fè 359, Kai ki fè 392, Gabel ki fè 409, la formation Vibe de Mayko Guirand ki fè 416, ki se premye djaz ki te ouvri festival la, e T-Vice 433, e Kreyòl la de Ti Joe Zénith ki fòmasyon chanpyòn pou festival Labor Day nan New York City ki skore 448 pwen, madam, mesye, sur 500. E djaz ki vin an dènye an, se fòmasyon Klass ki pa etone nou, ke se konsa l toujou pase nan tout festival. Venus. Yon nan bagay ki enpòtan, se kesyon de kritè jij yo te vrèman kanpe sou li pou kapab bay pwen sa yo. Vrèman pa gen, m panse se jij yo ki ta sipoze bay konferans de près oubyen pou di men kòman l te ye. Kesyon Richard Hubert, ou sonje nan premye tan, lè yo t ap krisifye Richard Hubin sur la croix du compas direct pou yo di ke c'est du magouille. Mwen te di ke Richard Hubin pa vin kenbe anyen. Se li l vin li sa yo voye ba l. M te di ke an nou ba l 48 a 72 è pou n gade èske p ap gen yon jij ki di ke se pa rezilta sa a yo te ba l Richard Hubin. Ebyen, chose dite, chose faite, 8 jou aprè, dans une émission de radio de notre confrère Black Critique, yonn nan jij yo ta pral monte avèk Richard Hubin pou l te kapab vin ranfòse rezilta a, ke se efektivman nan men jij yo li sòti. Si se nan sa m t ap swiv yo, petèt si m te nan jij yo, m te kapab koube anba lwa majorite a. Se pa sa l t ap ye nan zye m. Petèt se pa sa l t ap ye nan zye w, ou menm k ap gade nou la. Petèt se pa sa l t ap ye nan zye Didi Paradis ki akote m lan la. Men, lorsqu'il s'agit te gen jij nan yon bagay, fè nou koube anba desizyon jij yo. Kreyòl la se fòmasyon chanpyòn. Klass, kòm dabitid, mesye yo, pandan ane 2017 la, mesye yo pa janm pa byen pase nan yon festival. Bercy, se yo ki te dènye. Rive a Miami nan dezyèm jou festival lan, se yo ki dènye. Orlando, se yo ki te dènye. Epi rive New York ankò, se Klass ki dènye. M panse ke Klass se yon abitye nan plas li ye la. Si gen yon moun ki vrèman nan plas li, li rele gwoup Klass. Li rele gwoup Klass, sa pa gen manti ladan. Depi Klass nan festival, tout moun deja konnen se nan plas la l ka ye, li pa ka lòt kote ankò. Ok, kesyon sa. Je salue Ti Régi. Ti Régi, se animatè vedèt dans la ville des Cayes. Dans la ville des Cayes, la radio Planète Vibration, c'est un animateur de Konpa Dirèk. Ann kite kesyon New York City an, ann antre nan Sid Florid la bak ankò, piske nan yè swa, te gen anpil ti pale anpil, kesyon ke nou menm nou pa ka al nan bal, kote gen Klass nou pa ka rive. Bon, ou te fè deplasman, kòman ou te wè atmosfè a anndan, kòman, èske zye w kwaze avèk de twa nan mesye yo, kòman sa ye? Bon, kòm c'était annoncé, gen de moun ki t ap bay presyon, ki di nou pa ka al nan Klass. E depi nou rive nan Klass, y ap bat nou. Depi nou rive nan Klass, y ap mete nou deyò. E nou konnen nou menm, yon animatè, li la pou tout djaz, yon mizisyen, li la pou yon sèl djaz, yon djokannèl de yon djaz, ou di mwens yon kafa, li la pou yon sèl djaz, men yon fanatik de Konpa Dirèk, li la pou tout djaz. Yè swa, nou te deside sòti de trè to, espesyalman mwen menm, m te anvi wè Gabèl nan fason mesye ap jwe. Je salue majistra Ti Joël, Konpa FM, anfòm. Nou rive nan klèb la de trè to, nou siyone, nou monte sou kare djaz la, n al bay mesye Gabèl yo love, nou pase yon ti tan avèk mizisyen Gabèl yo, nou gade jan djaz la ap jwe, nou te twouve se vrèman ekstraòdinè. Nan moman Gabèl fin jwe, nou vin konnen la pa plas nou ankò, nou sòti, nou fon ti kanpe pou n kapab gade kijan Klass ap kòmanse. Aprè de mizik, nou al deyò a, nou chita, n ap bay blag. Pandan n ap, mwen menm pèsonèlman, m ap bay blag avèk Wilfried, te tou prè m lan, l ap pale avèk yon zanmi. Ekip Sweet Koupe, misye te akote m lan, n ap bay blag. Ti Harry, pandan n ap bay blag, se moman, le soi-disant manager de Klass, ki se Hervé Bastien, nou sonje sa gen 3 semèn ki te fè des accusations nan plizyè emisyon de radyo ki akize nou kòm moun ki te vin mande l jiskaske yo te di nou èske nou mizisyen. Nou pa t ka jwenn misye pou n fè takotak la avè l nan yon show paske se yon nèg ki trè lach. Men yè swa, misye al komèt yon erè. Menm kote misye ap vini an, misye kòmanse vle vin pase sa k te pwodui a an yon plezi pou l kapab vin bay nou lamen tout bagay fini la. E nou menm, nèg Okap, nou pa janm kwè nan bagay sa. Sa w fè nou an, n ap remèt ou li kèlkeswa jou a, espesyalman lè w t ap bay manti. Premye bagay m fè, lè m wè misye ap vini, m tande l kòmanse ap pale, m ouvri telefòn mwen an, m ap rikòde l. M ap rikòde l, misye kòmanse ap vini, misye ap di, a, gen nèg ki fache la aswè a pou sa k ap pase la. Sa k t ap pase aswè a, se pa yon bal ki te reyisi. Aprè m tou pwofite di misye, monchè, ou te di tèl bagay, tèl bagay, m ap kenbe pa m nan, w ap kenbe pa w la, paske m pa ka di sa m te di a sur les ondes, se te mo salami an m te di misye. Epi m te tou ranfòse l avèk kèk lòt bagay, e mwen menm m te tou pare tou pou m te rive kèlkeswa kote misye te vle rive a. Men, kòm yon nèg ki lach, kòm yon nèg ki t ap fè de fos akizasyon, li ta pral retire poul li an kèlke minit li ale. Ok, m panse kesyon sa a nou ap kanpe l la, e n swete ke mesye yo menm yo konprann pozisyon Randevou Konpa, yo konprann travay n ap fè an. E lòt enfòmasyon, ann pran kesyon zanmi yo. N ap pran kesyon yo, n ap di zanmi yo mèt kòmanse ekri kesyon yo pou nou. Voye mande n kesyon. Te gen yon premyè kesyon ki te vini de trè to, ban m eseye chèche la. Ann pwofite di bòn fèt a Don Vlad ki t ap selebre yon nouvo prentan. Wè, misye pa pase sou fowòm nan menm. Wè, misye pa pase sou fowòm nan, l ap byen pase yon kote. Don Vlad, nan non Randevou Konpa, nan non tout ekip fowòm Randevou a, nou di w bòn fèt, menm si nou pa t janm wè w, Don Vlad. Nou ka kontinye la, mande kesyon nou vle sou sa k ap pase nan biznis lan. Ann salye Ti Okap ki la, n ap salye Ti Ga, yon ekip lòt zanmi, Rodney Joachim, Ti Reji Anfan Gate, yon ekip moun ki ap swiv live sa. Pa bliye jis Ok, te gen yon kesyon, kesyon sa, m rejwenn li la wi. Mwen gen yon kesyon, kijan fè se kreyòl la yo bay chanpyon nan festival Debòde la? Pou mwen Gabèl te pi byen pase. Ebyen zanmi Charles Petit Homme, se sa n sot di la wi. Petèt si se mwen menm ki te jij, si m te pami jij yo, m te kapab koube anba lwa majorite a. Se pa sa, sa m te wè nan zye m lan, rezilta pa m lan pa t ap reflete sa yo te bay la. Sa mwen menm si m t ap bay yon rezilta, se Harmonik ki t ap chanpyon. Pa bliye ou te ka toujou chwazi sa, gen plizyè lòt jij ki deside. Men se sa m di w, m te kapab koube anba lwa majorite a. Egzakteman. E lòt kesyon ankò, e ban m gade la. Bon, si pa gen kesyon, nou pral tèmine. E ki djaz ki nan tèt klasman now? Kesyon pa m. Byen fasil, monchè, byen fasil. Djaz ki nan tèt klasman apre tounen, apre peryòd estival lan, li rele Harmonik. Apre Harmonik, apre tounen an, apre tounen an, ki nan tèt klasman an. Ki nan tèt klasman ki sa? Tèt klasman Konpa Dirèk la aprè tounen, aprè tounen an. Aprè tounen an, ka Harmonik se djaz ki premye pou tounen an. Men vwala, li chanje, li chanje dòn yo. Men Klass toujou ap domine, Klass toujou ap domine klasman Konpa Dirèk la pou mwen menm. Bon, pou mwen menm, se sa m panse. Harmonik fè yon bèl figi pou ane 2017 lan, pou somè a, men Klass se yonn nan djaz ki toujou kenbe pou mwen menm. Bon, mwen menm, si se nan zye pa m, Harmonik se yon djaz k ap domine aprè tounen an. Pa bliye ke aprè tounen an la, poko gen 2 wikenn ki jwe. Poko gen 2 wikenn ki jwe. Poko gen 2 wikenn ke tout djaz byen jwe la pou yo kapab bay yon lòt imaj. As you know, soti number one pou yon somè, pou yon somè tour, pa ka detèmine ou number one nan Konpa Dirèk. Gen anpil lòt bagay ou gen pou fè. Men atansyon. Gen anpil lòt bagay ou gen pou fè. Ou ka gen number one album, ou still pa ka domine tèt HMI la. Menm jan Disip te gen bèl album, li still pa t gen nan tèt makèt la. Mwen, pou mwen menm, m panse Harmonik se yon djaz ki jis ap byen jwe nan moman, men kesyon de tèt makèt la, m panse Klass toujou genyen l, pou mwen menm. Se sa m panse. Lòt kesyon ankò, an nou pran kesyon, an nou pran kesyon. Mezanmi, ki di sou ki kritè ou kapab baze pou di yon tèl djaz ap domine? E kritè a, li senp, se kantite de sware reyisi djaz la ap genyen pandan tout yon peryòd, si genyen, si nan, si. Se la m ta pral vini avè w. Ou konn kote m ap dakò, Harmonik pral genyen tèt klasman, se nan lòt 3 mwa ki vini la ankò, nou pral wè tandans la, nou pral gade lòt djaz yo, nou pral gade rezilta Klass pral bay, nou pral gade rezilta Harmonik, lòt djaz yo pral bay, la nou pral detèmine egzakteman kiyès nan djaz yo nou panse k ap E m ba w sa kòm garanti, Harmonik fè yon fo pa pandan yo vini sot Miami an, pandan yo vini sot Ayiti a, men tout djaz fè fo pa a. Wi, men tout djaz fè fo pa a. An nou swiv pou nou wè. Rive a New York, mesye yo, pami djaz, nan chak line-up yo ye, yo ranfòse l. Egzakteman. Nan chak line-up yo ye, yo ranfòse l. Men Klass sot fè yon gwo tonton bal la tou lè l soti New York. Non, sa, mwen menm, si m t ap bay yon klasman jodi a la, m t ap mete Harmonik an premyè pozisyon, Nu Look an dezyèm pozisyon, e Klass e Disip, non, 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 w ap toujou bay klasman pa w la. Mwen menm, si m ap bay klasman pa m lan, epi e Disip e Klass ex aequo nan twazyèm plas la. Bon, mwen menm, si m t ap bay klasman pa m, e Klass toujou ap domine makèt lan, e swivi pa fòmasyon Nu Look. E lòt yo ki vini, m panse Harmonik ka yon bon twazyèm. Epi rès djaz yo vini, men m panse Klass toujou ap domine pou mwen menm, e mesye yo still gen yon djaz ki move. N ap tann de twa kesyon ankò avan nou mete fen a live la. E gen yon zanmi ki di ki kote nou t ap mete nou. Èske nou wè divèjans ki gen nan show sa a? Pli souvan, mwen menm avè Venus nou pa ale nan menm liy. Men quand il s'agit de enterè, randevou a son lòt bagay. Nou toujou gen diskisyon antre nou menm, nou pa wè bagay yo nan menm fason, men nou toujou come to a conclusion kote ke nou menm nou deside pou Ok, gen DJ Volumix ki mande nou ki djaz nou jije e kont ki te mal pase Ayiti. Bon, e li te klè, li te klè, e djaz ki mal pase Ayiti yo, se Unique, se, kòman l rele ankò? Ti djaz, djaz ki soti Paris a, djaz Blaze One, se djaz ki te mal pase. Wè, se djaz ki te mal pase. Zenglen te nan djaz ki te mal pase. Aprè sa, lè gwoup Klass, Nu Look, Harmonik, Disip, se son de djaz ki t ap enpoze yo. Malgre ke gen nan yo ki te gen, se pa paske pa t gen malè non, nan toune yo, men yo te rete djaz ki t ap byen pase yo. Ban m bay yon kout eksplikasyon de samdi an, Venus, pou moun yo kapab byen konprann. E kenbe tèt makèt lan, gen yon bagay pou rive fè. Ou ka gen yon bèl albòm, se vre, pa bliye, jan n toujou di l la, gen de djaz tankou Nu Look, djaz tankou Klass, Se de djaz ki deja enpoze yo nan makèt la. Yo gon stabilite kote ke. Disip yon stabilite. Egzakteman. Yo pa bezwen gon bèl albòm pou moun soti vin wè yo. Pou yo gen bal nan men yo. Pou yo gen bal nan men yo. Egzakteman sa n ap di. Harmonik jodi an la gon bèl albòm, men djaz sa yo dèfwa yo pa konsistan, yo toujou, nonb yo pa kenbe, chif yo pa toujou kenbe. Dèfwa yo fon bal lage la, aprè sa yo rive yon lòt kote yo pa, tout albòm nan vin desann nan men yo, yo vin pa ka kenbe. Se sa k fè n di w, pou kenbe tèt makèt sa, fò w gon, fò w konsistan, fò w konsistan. Cela veut dire, si gen pou kenbe l, ou ka toujou, se sa n toujou di, travay pou rive nan tèt kay la se yonn, men goumen pou rete anlè tèt kay la se de. Harmonik se pa pou la premyè fwa Harmonik fè jan de remonte sa yo, men ki pa janm bay yon rezilta a lon tèm. Gen yon zanmi ki di nou, ki pwoblèm dat 7 nan etchenmay la? Dat 7 se jis yon pwoblèm de pwodiksyon. Mesye yo bezwen yon pwodui ki kapab vann sou mache a avèk vitès, epi yo kapab chanje estrateji de marketing yo. Voilà le problème de Dat 7. Paske Dat 7 gen yon plis anpil nan djaz ki la jodi an ta renmen genyen, ki se yon Kaliko dèyè yo, ki trè trè koni nan milye an. M panse Dat 7 li menm jis bezwen yon hit nan men l pou kapab derape. E m panse gon lòt atitid pou chantè a li menm ki gen devan djaz lan. Wi, wi. Lòt kesyon, si pa gen lòt kesyon, nou deja ale overboard Venus, e lè a pati nan men nou, men se 30 minit nou t ap bay wi la. Si n pa gen lòt kesyon, n ap oblije leve kouri. E pa bliye randevou a se demen swa, se 10 è. Ebyen, avan nou ale, ann raple moun yo dat pou y al nan bal yo non. E jan n te di w la, Disip ta sipoze twouve l sur les Antilles wikenn sa, men pwoblèm siklòn Irma e avèk konsila ki pa t louvri, mesye pa fè deplasman an. Klass ansanm avèk Gabèl yo pase akote yè swa nan Revolisyon Live, Nu Look pase akote nan Atlanta. N ap vini avèk lòt done pou djaz ki te anwo nan nòt yo. Epi ann di ke lòt wikenn pral gen yon ti vibes Harmonik la, nwa e wouj. Nwa e wouj, se la tout moun pwale. Epi nou pwal genyen le 30, soirée de retour de la formation Nu Look. E nan Hollywood Live, se avèk 5 lan. Men nou pako gen yon dat pou soirée de retour Disip nan vil la, paske Disip te sipoze gen yon soirée de retour tou le 9, siklòn gate l. N ap swiv soirée de retour tout djaz yo, piske jiskaprezan se Nu Look ki gen pou fè pa la nan jou k ap vini la. Gon zanmi ki mande nou kesyon trè vit, li mande di èske nou panse Disip merite yon lòt chantè devan djaz la? Kisa w panse Venus? Bon, e li difisil lè w gon chantè tankou Gracia Delva, ou gon chantè tankou Gazzman Couleur. Gazzman Couleur. Moun nan pou mete akote yo a, fè moun nan gen talan tout bon. L ap al bwè yo. Nan, san kwa, gen yon bagay k ap pral pwodui, menm jèn chantè sa pral twouve l nan yon sitiyasyon pou di ke plas li pa la. Gade plizyè esè ke Gracia fè, chantè yo toujou santi yo leze. Se yonn nan kalkil tou ki fè Steeve Khé pa t vle antre nan Mass Konpa. Li pral difisil pou met yon chantè akote Gazzman, fè moun nan ta bon anpil Fò moun nan ta trè trè pou ta wè l. Menm ou menm k ap mande pou, k ap mande pou li a, ou p ap ka wè l. Se pwoblèm nan sa, lè ou gen yon chantè nan kalib Gazzman Couleur, Gracia Delva, li pral overshadow. Li pral overshadow nan sans ke li pral vrèman difisil pou chantè sa li menm li eklate. Fò gen anpil, anpil, anpil talan. Lòt kesyon ankò. Gon zanmi ki di banm yon, bon, malerezman telefòn pa m nan li fè m defo. Gon zanmi ki di m ke banm yon ti enfòmasyon Banm yon ti enfòmasyon sou Reginald Cangé. Enfòmasyon m genyen de Reginald Cangé, e ki dènye nouvèl nou genyen de Reginald Cangé? Reginald se yon nèg jodi an la ki twouve l nan yon sitiyasyon kote ke Zenglen ap fè zye dou. Zenglen ap fè zye dou. Vle gen moun ki envèsti nan Zenglen pou yo kapab fè yon lòt bagay. Si c'est le cas, Reginald li menm, nan premye tan, li te ba l kondisyon pa l, fè mesye Brutus pa ta twouve l sou podyòm lan, pou l ta fè yon retou nan djaz lan. Men, nan premye tan, te gen kesyon de Reginald Cangé e l'artiste Dener Ceïde pou yo ta fè yon djaz. Y ap travay sou yon. Djaz sa, djaz sa se prèske tankou konsè. Djaz sa se prèske tankou konsè 5 an Klass la. Pa t kesyon de djaz. L ap pran anpil tan pou l ateri. Pa t kesyon de djaz, m panse li plis sa Dener di, se yon kesyon de albòm k ap prepare. Gen yon zanmi ki mande m la, èske m panse ke Nu Look merite yon lòt chantè? Pou mwen menm, mwen pa kwè. Jiskaprezan, li arive kenbe devan djaz li trè trè byen. E misye gate piblik li an, piske nou konnen li menm jan li mennen djaz li, ki liy li pran avèk Nu Look nan moman n ap pale la. M panse, pa panse ke Nu Look bezwen yon lòt chantè. Ti Reji Jean gate, m panse that's it, jis bezwen pwomosyon. Pwomosyon ladann se vre, men mesye yo bezwen yon hit. Pwodiksyon, wi, yo bezwen pwodiksyon. Yo bezwen yon hit, yo bezwen yon pwodiksyon. E se te sa pwojè a pou dat 7, nou pa konnen kisa ki retade pwojè sa a. Se te sa pwojè a pou misye te kapab sòti 2 a 3 mizik. Èske Djakout Number One li pa t fè pati de toune an Ayiti an? Li te fè pati de toune an Ayiti an, nou menm nou t ap plis siveye djaz ki soti nan dyaspora yo. Se sa m panse li vrèman an chaj pou mesye animatè ki an Ayiti yo pou ta va vrèman. Men ann di zanmi sa, Djakout Number One, akote de kreyòl la, mesye sa yo te defann tèt yo seryezman pandan toune, pandan toune ke djaz dyaspora yo te anvayi peyi Dayiti a. Mesye te defann tèt yo dans la ville de province, certaines soirées e nan kapital lan tou, yo jwe avèk djaz dyaspora yo, yo ale nan pwovens fè gwo bal. E Djakout Number One gen yon trè bon bal nan pasaj li pandan toune sa, c'était le 23 juillet, la soirée des pèlerins de la ville du Cap-Haïtien au Tropicana Night Club en tandem avec la plus belle des orchestres, la Fusée d'Or Internationale, c'était le 23 juillet dernier, soirée des pèlerins, ki te reyini anviwon 2000 moun nan Tropicana Night Club. Gen yon lòt zanmi ki mande yon kesyon la, Valery Jean, misye mande èske T-Vice dwe ranplase Reggie, misye parèt timid devan djaz la. Bon, pou mwen menm, se pa kesyon de, bon, ranplase, bon, m panse misye gen anpil talan. Menm avan ke Reggie li menm antre nan T-Vice, se yon nèg mwen te konnen ki te gen anpil, anpil talan, se yon tip ki jwe plizyè enstriman, misye degaje l trè trè byen, li ekri trè trè byen, pa bliye misye se frè Medjy, ki se chantè Enposib la, pa bliye misye te fè pati de djaz sa tou. Misye jis bezwen eksele man, misye jis bezwen parèt, ou konprann? Mwen m panse kote T-Vice te mechan, se kesyon de videyo te bay misye an, m pa t vrèman renmen kalite videyo te bay la, men m panse se pa gen bay pase nan biznis sa, se ou menm ki pou pwouve tèt ou. M panse pa gen kesyon de bay misye yon jan pou l wè kòman l a degaje l. Biznis sa pa gen fè kado, se ou menm ki pou degaje w. Mwen menm, m wè w on ti jan konplezan avèk chantè sa. Mwen, pou mwen menm, plas misye pa la. M t ap gade misye nan T-Vice Djakout la. Yon djaz ki gen 2 chantè, nan yon konpetisyon konsa, ou ta sipoze yon dezyèm zam pou djaz lan. Misye pa t reprezante anyen sou podyòm lan. Pou mwen menm plas li pa la. Misye ta sipoze chache yon lòt kote, yon lòt fwa, al fè yon lòt bagay. Yon lòt fwa pou tout, bon, m pa bezwen Venus reponn sa, mwen m pral eklèsi l. M mande Venus pou mwen ki pwoblèm li gen avèk fòmasyon Klass. Nou pa gen pwoblèm avèk Klass. Venus pa gen pwoblèm avèk Klass. Di pa di pa gen pwoblèm avèk Klass. Tou senpleman, gen yon bagay dòd estriktirèl ki t ap regle depi byen lontan. Mesye yo fè plizyè akizasyon sou do nou. Yo pa gen kenn fondman. Yon ekip akizasyon ki pa kenbe. Mesye yo bay manti plizyè fwa. Nou deside nou menm, e bon. Nou koupe pon an. Nou koupe pon an. Se sèlman sa l te ye. Nou te ap travay avèk fòmasyon Klass la. Nou t ap fè biznis. Sa pa ka mache, nou jis pa. Sa pa ka mache paske nan biznis lan, si m ap fè biznis de pwomosyon avè w, ou pa achte mikwofòn sa yo. Non, ou pa achte sa. Mikwofòn sa yo la pou tout djaz. E grenn pwoblèm sa anpil nan. Se grenn pwoblèm sa Klass te gen avèk nou ki pèmèt ke nou koupe pon an, ki ta pral pèmèt ke animozite, nou pa pral retounen nan lòt istwa yo, men jiska yè swa gen yon repons nou te oblije bay swadizan manadjè Klass la ki te fè yon fos akizasyon a la radyo, men fè nou te bay repons lan face to face yè swa devan Hollywood, devan Revolisyon Live. Ann pran dènye grenn kesyon sa, èske nou panse, èske nou konsidere 5 lan tankou yon djaz? Jwèt pou nou. Mwen menm. Jamè, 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 jwèt pou nou. Mwen menm, m pa t janm ka, m pa t janm ka swallow. M pa t janm ka bwè kesyon de 5 lan. Se yon bagay nou te vrèman kritik a li menm. Depi lè l ap parèt, e nou toujou rete kritik a li menm. Pwoblèm nou genyen jodi an la, e konpa ap modènize nan men nou. Men gen yon jan, gen yon liy konpa dirèk lan dwe kenbe. M panse 5 lan pa nan liy sa, jiskaprezan. Se yon DJ, se yon DJ k ap degaje l. Se yon DJ, plis ke pa gen kesyon de djaz. Se yon DJ ki la, ki ap fè bagay. Wisnel Valmé, m gen. Ou di ok pa pale de klass monchè se jis se lè klass la va kraze pou mikwofòn sa yo pa pale de klass. Nap toujou pale de klass tout otan mesye ap mache jwe yap bay sa pou yo bay la nap toujou pale de yo. Bon anyway nou pa gen pou nou reponn kesyon de bagay konsa bon. Bon ou pat menm bezwen li kesyon sa. Ann ale. Didi avèk Venus de opinyon sou klass se sak fè mwen diw mande Venus pwoblèm li te gen. Pa gen pwoblèm brother. Nou la poun fè tout moun plezi m panse se. Se sa li ye pa gen kesyon de pwoblèm nou menm avèk mizisyen yo se se yon package. Se yon package nou nan yon mayon. Sof ke nou pap ka bay manti pou yon djaz lè bal ou pa bon. Wi, se sèlman sa. Sa nou p ap ka fè tou. E nou pa ka bay manti kont ou tou, lè bal la bon pou n di l pa bon. Wi, se sèlman sa nou genyen. Nou pa genyen pou n ap pwoteje pèsonn. Si n ap pwoteje X, fò n pwoteje Y. Radyo randevou a, di pa di Venus, randevou konpa. Nou di bagay la jan l ye a, si yon moun ou pa dakò, bon, se pwoblèm pa w, oke? Paske fòk gen moun konsa nan biznis la. Fòk gen moun ki gen karaktè sa yo nan biznis la. Kote bagay la ye a, se la n mete l. Si w pa dakò avè l, w ap toujou gen pwoblèm. Pa bliye jodi an la, youn nan bagay nou toujou di, jodi an la n pale de X djaz ki ap mal pase, men demen Dye ve ka se djaz Y k ap mal pase, lè nou di l tou, fanatik ki kontan jodi an la pral fache. Se li ki pral anfas nou. Antouka. Se li ki pral anfas nou. E m panse nou ale overboard, lè a deja pase sou nou, e nou pa ka pran kesyon ankò non la. Nou pa ka pran kesyon, zanmi gentan mande èske kesyon Klass Gabèl la nou pale de sa deja ou vin an reta. Wi nou pale de li, se yon dezyèm kou rate pou Klass nan Sid Florid la. Ou pa ka di yon dezyèm kou rate pou Klass ou pa mete Gabèl ladann. Gabèl. Non, atansyon, m poko fini non. Yon dezyèm kou rate pou Klass, yon premye kou rate pou Gabèl. Gabèl son djaz li ye tou. Yon dezyèm kou rate de Klass, yon premye kou rate de Gabèl. Premye kou rate a se te nan Hollywood Live kote yo te di nou t ap bay manti a. Men a sinyale ke Gabèl ap jwe sipè byen, sipè byen. Ah, djaz la anfòm. Djaz la ap jwe trè trè byen, mesye ap jwe nouvo albòm nan trè trè byen nan moman an. E bon, mesye, m kontan e m kontan n te la, antouka, e nou pral kite nou, fò n ale. Randevou a se pou demen. Ebyen, n raple moun ki la yo, e le 23 la, nou pral nan Hollywood Live pou n al danse T-Vice avèk Harmonik, se sware Wouj e Nwa. Le 9, le 30, se sware de retour de Nu Look nan Hollywood Live sur invitation de la Radio Fusion. Se te yon plezi pou n te avèk tout moun. Randevou demen swa a pati de 10 è pou kapab tande Randevou Konpa, le dernier rendez-vous avec mizik ayisyèn nan. N ale tout moun, bon dimanch, kote an Ayiti, sou Sid Florid la, m konnen gen de nèg k ap pral gade foutbòl ameriken nan Sunday night, moun ki an Ayiti, se si ke y ap prale nan yon ti restoran dansan, y al pase yon ti prestij. E nou menm sa nou pral fè la a? Nou pral pase yon ti siga. Nou pral pase yon ti siga la epi nou relax. Bonswa tout moun, randevou an se pou demen 10 è e sou Radio Fusion avèk tout lòt rezo yo. Bonswa.